Masisi Mendel, oktòb 2025, poukisa w prale nan eleksyon? Oktòb 2025, mwen prale pou depite. M ap mande nou tout sipò a pou n al sipòte mwen an Ayiti. M ap depite Petyonvil, m ta prale pou senatè. Masisi a sou moun epi li zuzu ankò. Ti John retounen l ankò. Tande byen wi peyi a. M ap mande nou tout sipò a pou n al sipòte mwen an Ayiti. M ap depite Petyonvil, m ta prale pou senatè. W ap bezwen sipò nou, e pa nou, mwen menm m pa ladann, e sipò moun sa yo w ap jwenn. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. John, avanse cha papa. Konstwi des building, rekonstwi peyi an. Gen pou wè building sa yo ap plen masisi ladann. Pou fè peyi a bèl, pou mete lwazi nan peyi an, pou mete plezi. Plezi nou bezwen, e pa plezi masisi. N ap bezwen, m bezwen 3 moun pou m ka kòmanse pou prente postè, pou kòmanse poste nan tout lari an, ou konprann, pou nou fè kanpay. 3 moun w ap mete pou fè kanpay yo pa lòt ke masisi. Mastè pa sa, kisa Mendel ye? Di masisi k rele Mendel la, m wè w ap fè anpil hit, di gon lè k ap rive pou n ap voye yon nich fomi al manje tout grenn je w. Masisi p ap ka egalize anyen la. Kisa n ap fè a 3 masisi yo k ap fè kanpay pou Mendel la? Ayè yon masisi yon sèl bagay ou fè pou li se koupe tèt li fout dife sou li. Moun pa pale a masisi ni gran sè a masisi. Eske nou wè koze? Nou pral mete men ansanm pou nou chanje Ayiti. Rete, piga men ansanm sa tounen masisi ansanm non.